Ki jan l fè arive ba w zam nan? Li ban mwen paske maten m t ap soti a 5 è bò lakay la, paske bò lakay la yon kote ki chaje vòlè li ye. Kounye a l al ban mwen li, mwen pandan se tan tou. Li pa konnen w gen zam? Li menm? Sa l konnen w ye? Sa l konnen w ye? Li pa konnen m gen zam non. Sa l konnen w ye? Bon, kòmandan m p ap kache nou, li konn se chèf mwen ye tou. Paske lè m nan katye a m toujou konpòte m yon jan epi m pa janm griyen dan avèk moun, epi lè m sot travay m toujou antre lakay mwen. Travay? Wi, nan travay DH la. Lè m sot travay m toujou antre lakay mwen epi m pa janm nan griyen dan avèk moun. Se yon sèl antre, yon sèl soti. Kounye a la, tankou lè moun bò lakay yo, yo nan diskisyon tou, yo vin rele mwen, m retranche sa, epi m di sa pa bezwen tou rive lwen paske se menm moun zòn nan nou ye, epi m retranche sa. Se nan rezon sa k fè tout moun konn se chèf mwen. Men, depi kilè w ap antreprann demach sa pou gen inifòm sou ou epi pou gen zam radyo kominikasyon? Depi konbyen tan ou genyen w ap chache bagay sa yo? Bon, e sa vle di, kòmandan inifòm nan? Pa reponn mwen brèf, m gen kesyon pou ou. Depi konbyen tan w ap chache gen bagay sa yo? Inifòm nan, depi 1 an 2 mwa. Ok. Depi ki lè w ap fonksyone an jan w ye la? A inifòm nan? Bon, m gen 1 an 2 mwa avèk inifòm nan, men se 2 fwa m met inifòm nan sou mwen. Lè m ta pral depoze yon kòmandan t rele kòmandan Loulou 21èm ki e ki sikilasyon la. Ou ta pral depoze l ki bò? Nan sikilasyon, men sikilasyon yo 21èm ki fèk sòti la. An, ou ta pral depoze l, ou te mete inifòm sou ou? Rezon ki fè m met inifòm nan paske m konnen m t ap retounen a machin nan misye p ap avè m, e vit la tente, m pa vle pou polisye Solèy yo sezi machin nan nan men mwen, epi m di bon, bon m konsa konsa, m fin depoze li m kouri m al met machin nan la, m retire inifòm sou mwen, m met pantalon. Lè sa a, ou pa t gen zam sou ou? Non, m pa t gen zam sou mwen. E depi ki lè w ap sòti ak zam? Zam nan se maten an m resi sòti avè l. Ou ka manipile zam nan byen? Bon, sa k fè e m ka bagay li, pase se si pou tire l, se dèyè sa m konn wè ou ka redi. Epi kenbe, kòman w te kenbe l? Pran l mwen, kòman w te kenbe l pou te mete l nan pòch ou? M te kenbe l konsa. Fon ti avanse non. Epi m foure l nan pòch mwen konsa. Vire m wè. Konsa chèf la te wè l nan pòch ou? Wi, konsa l te wè l. Kot chajè a? Chajè a se li la. Wi, se li li. Kote w jwenn grenn katouch sa ou met ladan l la? Ou mèt mete l la. Kote w jwenn grenn katouch sa? Li te tou ladan. Ou te tire avè l? Te gen lòt katouch, se sèlman grenn sa ki te rete? Non, m pa tire avè l kòmandan. M pa tire avè l. Bon, ou 32 zan w genyen? Wi. Tout avan, poukisa w pa t eseye antre nan lapolis? Bon, tout avan se chans m pa ta rive gen, paske chak kou m ale, m toujou tonbe. E se konsa tankou tout kòmandan. Poukisa w tonbe? Kòman w fè tonbe? Nan kisa w tonbe? Egzamen entèlektyèl la, m konn reyisi ladan l, men lè m ale pou entèvyou, m tonbe ladan l. Lè m ale tou pou fizik, gen de pafwa tou m tonbe ladan l. M tonbe nan tout jan de bagay sa yo. Sa vre ou ka pa bon. Pase m wè gen de fizik lan. Se mwen menm anpil, anpil, anpil. Wi, fizik lan ou pa ta ka bon konsa pase m wè w pa gen fizik. Epi entèvyou a, fòm bouch ou tout dan ou ka fè w pa kapab pale byen, ou wè sa. Ou pa t ka fè yo ti enpe ranje dan w pou ou t ap pi alèz wi lè w al fè entèvyou. Zanmi m, e nan mwayen sa w ale w pi byen antre la, li ap pi bon pou ou, li pi bon pou ou? Fason sa, nan fwod la? Non, li pa bon pou mwen non, kòmandan. Li pa bon pou mwen. Kòm depi maten m di ke li pa bon pou mwen, men sa k fè. Ki pi gwo bagay ou fè nan teni sa? Nan teni sa? Depi lè w chèf la, depi lè w chèf. Bon, m pa fè anyen non, kòmandan. O, o, pa fè.